kat erè ou pa sipoze janm fè. Premyèman, sekrè w. Sekrè w ou pa sipoze janm pale moun bagay konsa. Menm frè w, menm fanmi w, ou pa sipoze rakonte yo jan de bagay konsa. Menm moun ki pa pi bon zanmi w lan, ou pa sipoze pale l sekrè w. Sa sèlman li konsène w. Dezyèm erè ou pa sipoze janm fè ankò, pa janm montre moun feblès ou. Pa janm montre moun kòman pou yo bat ou, kòman pou yo touye w. Pa janm demontre moun pwen fèb ou. Sa li vrèman enpòtan. Ok. Twazyèm nan se, pa janm regrete pase w. Ebyen, chak eksperyans ou fè nan lavi, ebyen gen yon leson ke ou aprann ladan. Ke l te pozitif, ke l te negatif, ou aprann li nèt. Ok. Sa li vrèman enpòtan. Twazyèm nan enpòtan anpil. Ok. Katriyèm erè ou pa sipoze janm fè, se rakonte moun pwojè w. Pwojè w se ou menm sèl sa konsène. Ou pa sipoze rakonte moun e tout sa ke ou gen pou fè. Epi lè pwojè a fin akonpli, ebyen tout moun ap kwè ke ou menm ou te gen pwojè sa, ebyen tout bagay reyalize. Tout afè w sipoze rete prive. Paske n ap viv nan yon mond, èt imen an vin tèlman rayisab, franchman, gen de bagay nou oblije kache yo. Evite fè erè sa yo. L ap pi bon pou ou pou w kapab kontinye viv. Ok.